pèd yon pakèt sèvo nan peyi a deja, yon pakèt valè. Nou gen yon pakèt polisye ki lage la. Men, si yo te panse pèp la t ap leve yon bon maten, de manyè bwa kale, bwa kaleman, James Brutus, si polisye sa yo te konnen pèp la t ap leve bwa kaleman, si m gen yon nèg tankou sovajè atè a la mèt la, ki mele avèk lòt zanmi an la, k ap frape, m gen yon 50 nèg konsa atè a, mesye, nèg yo ap jwenn ti bagay nan men yo, wi. Sovajè lage pye l, men m ba w garanti, si Sovajè te konnen ta pral gon mouvman bwa kale konsa ki ka menm vire kont otorite pi devan, misye t ap rete. Paske se garanti sa l pa t genyen. Jodi a, pèp la pran desten l an men. Pèp la pran responsabilite l. Merci à Joseph D'Amboise, Oscar, Orisca, Marc Lubin. Sa vle di ke pèp la pran responsabilite l. Pèp la kòmanse repran konfyans nan polis la. Menm jan polis la tou kòmanse repran konfyans nan popilasyon an, paske sa fè kèlke tan nou te pèdi konfyans lan. Tèlman gen polisye k nan gang. Tèlman gen polisye k ap fè pèp la mechanste. Manifestasyon pou ti krik ti krak, ou vide gaz, ou vide bal. Pèp la p ap renmen w. Men kounye a, lè pèp la wè kounye a w nan batay tout bon avè l pou ede l derasinen mal la, l ap kanpe avè w. Bravo! Sa vle di ke mouvman sa l pa kapab kanpe. E sa t fè wè m vin nan mikwo jodi a pou m vin motive nou davantaj. Si nou kite mouvman sa kanpe, se nou k ap peye po kase a. Jan w wè Kanapevè te lanse l, byen ke m di w nan Kanapevè gen move je tou ke m ap travay sou yo. Sitou madan gang yo nan Kanapevè. Gen yon pakèt limena ki nan gwoup m te pale n de tatou sa a, Don't worry, be happy an, ki ap viv Kanapevè. E nèg yo konnen yo. Sa di pa nan benyen w bò non la mesye. Menm jan m di w bagay laboul la, e pa yon benyen w bò non. Paske se nan sitirans nou t mete n la jodi a. Depi n konnen yon nèg se move je l ye, pa sitirè l. Paske menm si l pa bay pwoblèm jodi a, pi devan l ap bay pwoblèm kanmenm. Nou pa nan sitirè bandi. Ap bay moun dlo grate, ti krik ti krak, ba yo bal reyèl, bal an kawoutchou etsetera. Eben, pèp la te yon ti kras pè nou. Kounye a pèp la estime nou vle kanpe nan kan l, l avè nou. E sa k fè m di w moun Kwadèboukè m gen dout sou moun sa yo, anpil nan gang. E, pase sinon gen nèg, gen bagay yo te ka fè. Gen bagay yo te ka fè. M ap gade eta moun ti mache, moun lotbò a Latranblè, ki ap nan tèt kole ak bandi, m di nou pa gen bagay konsa. Eben lasosyete, wi, lapolis, pye l atè a, Y ap frape, plizyè bandi tonbe, men sa n ap tann kòm bòn nouvèl, kilè jisteman y ap rive sou boul mikwòb sa a, e m ap gade bèl pisin sa a misye gen la, bon ki bèl pisin, yon basen dlo men kanmenm, e li bagay, espas sa, misye gen yon espas ke l antrene anndan, wè bèl bagay, bagay espas misye gen anndan, si nou pa ka, non bay sa, bay, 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 donk si gen kèk ti bagay kare, non m pa kwè yo kare, ta se wè espas sa yo, se espas pou leta al refè, pou envite moun vin ladan l, etsetera. Donk, bòn nouvèl n ap tann se towo sa. Mwen m di w gwoup polisye ki pran misye a, e atansyon, m tande Morvan sinyale bagay sa, e se yon verite l ye. Kòm sa p ap rive fasil, paske nèg sa p ap kite yo arete l, sinon l t ap pot tèt li vini. E dayè, si misye te entèlijan, li t ap elimine Manno deja wi. Paske e Manno t mete l nan kouri la a wi. Si Izo te entèlijan, li pa t ap bay lapolis tout travay sa a non, li t ap gentan elimine Manno. Li pa tande m. Si l tande m, l elimine Manno wi. Li t ap diminye chaj la. Poukisa? Paske, ekoute, se Manno t mete misye nan toumant sa a. Se bagay Debussy a t vin mete yo nan tèt chaje sa a. Gade, Izo, avan w mouri mèt la, e tou retire chaj sa a. Bon, nou tout ap pase men, ede lapolis. Ede lapolis. Ou konprann sa m di w? Donk ede lapolis. Donk olye lapolis ap fè konba, al chèche w, chèche Manno, chèche tout lòt nèg yo, ou konprann, Ed Laza, tout bandi parèy ou yo, tou kòmanse ede lapolis, w ap mouri kanmenm. Sa vle di ke ede lapolis. Èske w konprann sa m di w? Endio Samedi, tou fò misye ta ede lapolis elimine Manno. Paske se Manno t mete w nan kouri sa w ye la jodi a. Kè misye ap sote, misye pa alèz, misye domine. E m te di n sa, tout lè w wè misye ap prezante zam, prezante sesi, vin sou TikTok fè chèlbè, se panike yo rele sa. Mwen m bon m di nou, nou genlè pa konprann lè m ap pale avè nou lasosyete. M pa konn tout bagay non, menm gwo timoun m konprann. Se kominikasyon sa ye. Se son jeu psikolojik li ye. Lè ènmi an panike, li moutre w sa. Lè w ap ekspoze zam ou genyen, se panike w panike wi. W ap fè advèsè a kòmsi w ap entimide l. W ap tante entimide l. Tande wi. Sa di, lè w ap montre zam ou genyen, espas ou genyen, w ap antrene, bagay ou gen mas a gaz, tout sa yo se panik yo ye, se strès ki nan degwenn ou. Le fè ke w panike epi w ap tante entimide lapolis ki son fòs legal. Eben kounye a okontrè sa pi bon tou. Lapolis pare pou ou. Kounye a vini mèt la. Menm dòmi ou pa gen kounye a. Ou pa ka dòmi. Ou pa, m te wè w sou tiktok ap manje, ap di pran manje, pran kabrit la pou mwen. Epi w pran kabrit kounye a. Kounye a, misye pa rive moun k ap di w misye pati. Misye la nan vilaj. Paske misye devan òdinatè li, li t ap kontwole antre bagay. Men lè l wè bagay la mare pou li, li la l nan vilaj la. Sa vle di ke misye, pou l fin a Richardson Chat, men se yon verite m bay. Sa vle di ke tou elimine Manno, mwens travay pou lapolis. Paske nou tou lè 2 ap pase. Men omwen avan yo pran ou menm, wa konnen w fè yon bagay. Paske se Manno t lage w nan toumant sa. Paske w te di Manno non. Pa al enstale nèg Debussy. Misye di w ke non, li bezwen pran kontwòl zòn nan. Eben, se Manno t lage w nan toumant lan. Elimine man, gade, gade kounye a w pèdi youn nan pi bon nèg ou gen, se Ti Izo. Se Ti Izo t sanse responsab vant misye wi, men kounye a Ti Izo tonbe. Monchè, si w te serye depi pita, depi maten an la mèt la, w elimine Manno lontan. Ou konprann sa m di w? Ou konprann, elimine Manno epi sa ap redwi bagay la, se y ap pran w kanmenm. Men jan m te di an, jan m te di w Morvan fè yon pwen ki enpòtan. Kòm nèg sa yo p ap kite lapolis pran yo fasil. Men menm jan Ti Izo pa t panse l t ap tonbe a, sa ka rive tou lapolis pran nèg la fasilman. Sa ka rive. Si sa ta rive lapolis, pa gen zafè pral mennen misye dcpj. Pa gen bagay konsa. Dayè dcpj pa t ap gen kann sa nan bouwèt li non plis. Pou ta pran Izo epi pral mennen l dcpj, pou al fè kisa? Li pral pale pou ba ou pou di kisa? Pa gen moun k ap pale, k ap di pawòl sa tande. Mafya pa pale konsa non. Anèl Joseph ta pale. Valè tan Anèl fè nan prizon, kisa l te di? Tande byen wi. Tande byen. Valè tan Anèl fè nan prizon, kisa l di? Bawon te dèyè ti je l nan prizon, sa l di? Bout Janjan, ki te ba akonpanye Martine anba, li nan prizon, sa Bout Janjan di? Bon, Delès, Bout Black. Misye fè yon pakèt tan nan prizon. Jiskaske l sove la, li retounen nan vilaj. Kisa l te di? M ta renmen di kisa m te di. Kisa l te di? Sa di, moun k ap di w an, fò yo arete yo pou lajistis tande, pou yo pale. Ki bò? Tout se bobin. Nèg sa yo p ap pale. Mafya, li pa pale konsa. Mafya pa pale konsa. Sa vle di ke ou wè mafya, menm si yo ap tiye l, li p ap pale. Li p ap pale. Li ka fè, l ap fè divèsyon, men li p ap janm pale vre. Mafya. Sinon, yo ta pale deja. Eben, ekoute, nèg sa yo pa gen bagay arete mennen dcpj. Paske kounye a, lè w mennen l dcpj, talè w pral tande ameriken di w bon, nèg sa te kidnape ameriken pou li, fò l al pran prizon Etazini. Ki prizon? Nèg sa yo nan e nan byen dòmi y ap dòmi wi. Yo gen, nèg yo pi alèz pase m, yo manje pi byen pase m wi lè yo nan prizon isi Ozetazini. E mwen m ka leve la a. Anèl pa t dan anyen monchè, sa Anèl te di. Yo di w Anèl te pale, Anèl te di, Anèl pa t dan anyen. E yo moun ki di w Anèl te pale, li pa t dan anyen. Sa Anèl te di. Yo te retrase konvèzasyon Anèl nan ankèt ki t ap mennen avèk yon seri de moun, pami yo Gracia Delva. Men e pa Anèl ki te di a bouch li konn pale a Aya. Fò n konprann sa wi, nan ankèt ki t ap mennen, yo te retrase apèl konvèzasyon ke misye konn gen avèk yon seri de moun. Men se pa misye te di a bouch li, men a kiyès ke l konn pale. Bon, dat yo arete Yonyon, kiyès Yonyon livre? Kiyès Yonyon di? Èske Yonyon di w kiyès ki bòs li? Jiskaske kounye a, yo al pran Yonyon, yo wete l Ayiti, yo al voye l nan paradi. Ali l sot nan lanfè, menm si li te gen plis sekirite nan penitansye. Men kounye a l vin Etazini, l ap benyen, l ap manje 3 fwa pa jou, li manje pi byen pase m. L manje pi byen pase m. Ale di ke, epi, gade, Odma te pale, sa yo te fè? Hein? Diva Queen d'Haiti. Odma te pale, l di nou men nèg ki te ba l zam, sa yo fè? Okontrè se pwomosyon n ba li. Kidonk pa gen bagay sa. Donk DCPJ, menm si ta gen yon polisye ta, bon polisye a pa p anraje tou. E sinon bwa kale l ap vire lakay li. E polisye ta fè sa, misye, ou konprann, bwa kale a t ap vire sou li. Paske, tande byen, ou ta pran nèg sa, ou al mennen l DCPJ. Kounye a DCPJ pral di w ke talè w tande blan vin pran l. E a blan ap travay. Talè w tande blan vin pran l. Epi misye kounye a l vin fè stil sou mwen la a Etazini. Sa se fò m ta pase wè l nan prizon federal. Kounye a lè m rive m wè men gwòsè pim vant li, l ap manje, bèl manje ke mwen m pa menm manje lakay mwen. Èske w konprann sa m di w? Sa di misye pral vin pi byen pase pase mwen. Sa di nèg sa yon bagay konsa. Ou wè nèg sa ou pran n di, si n ta bat ke n pran misye, nou pa menm bezwen fè wout lwen avè l. Kite misye la a sou bisantnè a epi rele pèp la pou vin bay misye afeksyon. Se bon bagay m ap di n la wi lapolis. Si w wè n ta pran misye, Si n ta pran misye, nou pa bezwen al fè wout lwen avè l mesye. Kontwole tout espas yo, dayè n ap gentan fin plati anba nèt nou bagay sa yo konprann, kontwole espas yo, mete misye kanpe egzatteman bò Sentemo a la. Hein, ou wè la n plati Sentemo, men Sentemo. Moun ki fèk monte yo, men jan lapopo la l plati Sentemo, paske Sentemo vin sèvi yon kachèt pou bandi yo. Lapolis plati l plat. Tande byen. Ebyen, pran misye, vin avè l la bò Sentemo a. Epi, epi, epi di TT envite, e tout pèp la branche la. On sinyal m annik lanse. Annik voye ti mesaj la ban mwen flip! Mwen fliiw! Voye l pou TT. Epi m annik di pèp la, nan moman n ap pale la, lasosyete, Izo ap tann pèp la bò Sentemo, li nan men lapopo. Desann pou n al bay misye afeksyon. Afeksyon. E si son nèg nou pran, e pa nèg kòmsi ou annik met bal sou li, boo pou lage l atè non. Nèg sa, se nèg ou mare 2 men l 2 pye li, epi ou di pèp la ba l afeksyon. Epi ou pa annik tiye misye boo, bagay, mete bagay, non. Nèg sa se nèg ou kite l la, epi pèp la. Moun ki viktim anba men l yo, yo tout konble sou bisantnè a, yo vin bay misye afeksyon. Pa lage gwo bout wòch sou li pou l gentan tonbe mouri non. Se nèg ki pou fè yon jounen ap pran afeksyon nan men pèp la. E nou gran timoun nou konprann. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke se sa. E nèg ki pou pran pandan yon bon jounen ap pran afeksyon nan men pèp la jiskaske li te la l pa la ankò. E pa nèg nou pral met nan prizon pou fè kisa? Pou komisè al libere? Pou nèg al fè lajan avè yo?